Salut mes loulous, kijan nou ye? Se Telly Telly's Lifestyle, nou konn sa l ye deja. Si se nan maten ou pral gade videyo a, m ap di w bonjou. Si se nan apremidi ou pral gade l, m ap di w bonswa. Avan videyo a menm kòmanse, nou konnen m toujou pran yon ti poz pou m di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la. Mèsi a chak grenn moun ki toujou like, mèsi a chak grenn moun ki toujou share ti videyo m yo, mèsi a chak grenn moun ki toujou kite yon ti kòmantè. E mèsi a ou menm k ap gade videyo sa ki p ap soti sou li san ke ou pa like li, si w pa t abòne, sa w ap tann? So m p ap fè videyo a long, m ap tou rantre dwat nan videyo jodi an. Jan ke nou ka wè kòmantè, nou ka wè pòs Blondedy Ferdinand fè a. M p ap ban nou manti, Blondedy Ferdinand kòmanse vin raz. Lè m di raz, trè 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 raz. Anpil fwa gen moun ki toujou ap ekri nan kòmantè yo, se pou Florence ou ye. I mean, se pou Blonde ou ye, yo pa renmen Florence. But m te konn ap di, men kisa m te konn wè ki pozitif e sa m te konn wè ki pa t pozitif. But pou kounye a, enèji Blondedy ap bay la vrèman negatif e vrèman pa bon ditou, ditou, ditou. Rezon ki fè m fè videyo sa, nou konnen m p ap janm la pou m vin denigre ni youn ni lòt, but m fè l pou nou tout fanatik yo k ap gade. Men kisa popilarite ka fè. Popilarite ka gate tout, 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 tout yon bagay ke ou bay vi w pou li. Popilarite ka koz ou pèdi sa ki pi enpòtan nan lavi w. Popilarite ka koz ou pèdi amitye. Popilarite ka koz ou pèdi relasyon. Popilarite ka koz ou fè tout vye bagay depi w vin obsede avèk popilarite. So, se nan sa Blondedy Ferdinand pran la. E sa k fè nou ka wè nan tit la m di men kisa popilarite ka fè. Aktyèlman la, pa twò lontan lè Blondedy te bezwen kòmsi reganye, kòmsi pou l ta kòmsi gen yon konvèsasyon avèk Rutshelle, Blondedy te poste, l achte bikini nan men Rutshelle, li poste, l fè foto ansanm avèk li, e Rutshelle pa t reponn. Anpil moun t ap di, oh, Rutshelle pa byen fè, Rutshelle poste tout moun, li pa poste l. But nan lavi, fòk ou aprann. On moun ka fè yon bagay, li mande w padon. On moun ka blese w, li mande w padon. But sa pa vle di pou tounen bak anba vant moun sa. Sa pa vle di pou tounen bak ansanm avèk moun sa. Ou padone l, ou padone l. Chak moun rete nan limit yo. So, jounen jodi a, mwen te li, m ap di, m pa kont Rutshelle paske li pa t poste bagay la, li pa t vin fè kòmsi ipokrizi, li pa t poste foto Blondedy sou chanèl li, menm si Blondedy te, e li pa t poste l sou paj li, e menm si Blondedy te sipòte l, paske ofon vre Blondedy konn kisa l t ap defann. Ofon Blondedy konn kisa l t ap chèche nan men Rutshelle. So, e sa fè lè yon bagay pase, pa kouri jije, paske ofon, tankou aprè anpil tan, w ap vin reyalize pou ki rezon. Mwen, analiz pa m, mwen wè, jounen jodi a, m wè pou ki rezon Rutshelle pa t poste l, paske Blondedy tankou yon moun ki t ap chèche yon akò ansanm avèk Rutshelle. Li t ap chèche, li t ap di w fanm sipòte fanm, but nan pòs sa, Blondedy fè l fè yon pòs, li di, oh, depi lè perik la te tonbe a, li te pè, li pa t gen, e Rutshelle pa t gen valè nan je l ankò. So, si depi e lè perik la tonbe Rutshelle pa t gen valè nan je w, pou ki lè w t achte pòs la, w te di w t ap kore fanm? Sa vle di tout moun sou fake. Tout moun sou may. Yo just ap mete may pou biznis yo avanse. So, nou menm pran egzanp, ase joure moun pou Rutshelle, pou Rutshelle, ase joure moun pou Blondedy, paske tout medam sa yo, se biznis y ap regle. E pou popilarite, medam sa yo prè pou yo fè nenpòt tenten. E Rutshelle menm menm, ou konnen, mal kou sa, e rayi chen andidan l blan. Rutshelle gen talan, Rutshelle ka chante, Rutshelle ka fè tout, tout, tout. An mòd moun yo, si w ap pran yon atis, w ap pran Rutshelle kòm yon atis devan lòt de lòt medam sa yo. So, se tou nòmal pou yo kopye Rutshelle. Se tou nòmal pou yo kopye, e tout moun kopye moun. So, gen seri de pòs tou, yon moun ou pa bezwen fè, paske ou konnen depi w fè l, tout fanatik malad t ap toujou vin sou bò w. Epi, moun ou gen pwoblèm avè l la, dayè se atansyon l ap chèche, li ta pral toujou arive pwovoke w. Mwen, m te twouve pòs la, lè Rutshelle te fè l, li te kòmsi vrèman banal, paske ou konnen sa w ap fè a bon, lè yon moun kopye w, sa vle di sa w ap fè a se bon. Bon, se tou nòmal pou yo kopye w, yo sipoze kopye w, ok? So, mwen menm te li, se konsa m te wè l, m pa t wè kòmsi se yon bagay mal si yon moun kopye l. E tou nòmal pou Blondedy kopye w, paske w ap fè yon bon bagay. But, popilarite sa vin fè Blondedy deraye. E pa paske nou fanatik pou nou pa wè l. Fanatik yo tou, fòk nou meyè kouri dèyè moun nou renmen. Lè nou renmen moun nan, e pa mache joure, e pa sa k pral pwouve w renmen moun nan. Se pa mache sipòte lè moun nan w renmen ap di tenten, sipòte lè l ap di tenten an. But ou pa ka di sa l di a se yon tenten. La, m p ap rele nou sipòtè, m ap rele nou gwoupi. Paske yon moun ki renmen yon moun, lè w wè moun nan ap fè yon move bagay, w ap tèks moun nan, w ap pale ansanm avèk moun nan pou di moun nan, A, wout ou pran, m pa di, m p ap di w li bon, m p ap di w li pa bon, but men sa m panse, men sa m panse. At least bay moun nan yon konsèy, paske vrèman jan Blondie ap pase a la, Blondie vrèman ap mal pase. Blondie pa gen pwoblèm popilarite, sa se youn. So, pou kounya m pa konn pou ki rezon l ap fè sa. Blondie pa gen pwoblèm popilarite. Imajine w a chak fwa Blondie al jwe nan yon pwogram, kisa Blondie fè? Se chita tire pwen sou lòt moun, tire pwen sou Florence, tire pwen sou Rutshelle. Si w pa t konn Blondie, konnen w pa t gen televizyon. Ah, ban m yon lòt. Blondie jis ban m yon lòt, paske w ap mal pase pou le moman. W ap mal pase. Depi Blondie rive nan yon pwogram, oh, lè m t ap fè aktyalite ou menm e pitit ou t ap fè. So, kounya sa k ap pase w la? Mwen, m just ap di sa k ap pase Blondie la. Paske pou kounya, Blondie vrèman ap mal pase. Pa paske nou fanatik yon moun pou nou wè, pou nou tounen pwason fri dèyè moun nan. Lè sa pa bon, di l pa bon. Pòs sa Blondie ap fè la pale de perik. So what perik te tonbe? Mwen m ap travay la. Ou konn konbyen fwa perik vòltije tonbe nan tèt mwen nan piblik? So what yon perik te tonbe, li te tonbe, so kounya perik tonbe nan tèt moun tounen yon jouman? Franchman, bagay sa yo, jan Blondie ap pase a la, l ap mal, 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 mal pase, l ap mal pase. E menm si moun nan te plimen avèk dis, li te plimen ak chen, li te plimen ak dat, sa se vi prive moun nan bay. Pou ki rezon, kòmsi sa vin tounen yon etikèt? Kounya lè w al nan yon relasyon avèk yon moun, ou te renmen avèk moun nan, ex ou tounen yon jouman pou ou kounya, nan sosyete ayisyèn nan, si w antre nan yon relasyon avèk yon moun, li tounen yon jouman. Franchman, sa, sèlman sa m ka di, di sa n panse, but mwen menm, m wè Blondie ap mal pase. Se la m ap met fen a videyo a, n ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. Freaky, freaky. Slow wine, slow wine, slow wine.